Bonjour, bonsoir tout moun. Kòman nou ye? Se aktris pa nou Isabelle ki tounen nan kay la vin pale avèk nou. Bonjour, bonsoir tout moun, se toujou menm Balina kòm nou konnen non an deja. Nou retounen nan kay lan pou nou vin fè yon ti pale ankò paske gon bagay yo ap pale sou entènèt lan depi lè nou fin lage videyo a. Nou vini pou nou ka eksplike de sa y ap pale an ke nou menm nou pa ladan l. Rimè a se kisa li ye? Gen anpil moun ka fè kòmantè. Bon, menm ke m konnen gen anpil fo kont, se menm moun sa yo ankò, se menm moun MJF yo ki fè fo kont lan pou vin pale tenten. Ok. Gen yon rimè k ap di nou se menm nou menm nan menm vòlè a. A tout moun ka fè fo kòmantè sa yo, nou vin pale avè nou. Wè nou menm nan MJF, nou te toujou apa. Apa nan tout sa k ap fèt. Tout desizyon k ap pran, se lè gran tèt yo vin fin pran desizyon, se lè sa yo vin kote nou. Ok? Depi McDonald Jacquet fin di yon bagay, se apwouve. Ou pa gen pou di, ou pa gen pou ni kont ni pou. Se just asepte sa k fèt la. E rimè a se kisa l ye? Konsènan de materyèl yo ki te pèdi an, ok, m panse nou te wè l, live lan McDonald Jacquet te fè a, tout staff li an, Yo senk. Premye novanm 2020, ok, yo te di nou ke materyèl yo pèdi. Daprè kòmantè nou wè anba videyo n lage yo, anpil kòmantè fèt, y ap di nou vòlè, kamera pa t pèdi vrèman, pawòl la gentan simaye tout kote. Pou klarifye avèk sa moun yo ap di an, sèt, kamera yo pa t pèdi vrèman. Ok? E nou menm, mwen menm, Balina, nou pa vòlè. Nou pa t janm dakò. Plan ki sa l te ye? Se Ati, ke nou konnen sou non Bergerette, ok, prezidant MJF, li te rele nou, m panse si sa fèt premye novanm 2021, m panse nan 30 yo konsa. 30, yeah, 30 oktòb. Yeah. Li rele nou, mwen menm Balina, li rele nou, tout lòt moun yo. Li di nou konsa ke McDonald gen yon plan. E nou di kòman, ki plan, li gon plan pou n ka pase desanm nou bèl. Nou di n pa konprann. Lè l esplike nou, li di konsa, men sa McDonald konte fè. E li di konsa ke y ap fè yon jan, yo pral fè yon live pou yo di fanatik yo, materyèl yo pèdi. Sa vle di ke si yo di fanatik yo materyèl yo pèdi, kidonk y ap bay kòb, ap gen anpil lajan k ap antre bagay. Yeah, So, pou yo ka bay èd. M panse ke Balina te di non, pa gon sekrè k pa devwale, poukisa n ap fè sa? Si nou fè l pi devan moun yo konnen, li p ap bon pou nou. Ok? Mwen menm tou, m pa t asepte. M di kò m te di Ati konsa, mwen menm m ta prefere al vann sirèt bò la, nan kote n te rete a, nan pwent Kafou a, pase pou m ta fè yon bagay konsa, mwen menm m pa apwouve l. Yo di non, l ap bon pou nou, se pou yo ka fè yon fason pou desanm nou pase bèl. Nou di l ke nou pa konnen, nou pa t admèt, ok? Kòm desizyon te fin pran, dja, yo fè afè yo. Ok. Epi se rezon sa tou ki fè nou menm nou pa t nan videyo a. Yeah. Epi nan demen, McDonald leve, epi l leve nou nan kabann, li di, nou prepare nou pou videyo a. Ok. Mwen menm leve. Apre sa, l di, tout moun pa bezwen vini non, se Ati, Juni, e Tanisha, ki se non Darline, Ketura, epi Son, e Billy. E toujou yo 5 lan. Yo 5 lan, parèt yo fè videyo. Lè yo nan live lan, yo wè bagay la byen pase pou yo. Yo wè lajan ap monte, lajan ap monte, lajan ap monte. Kounye a yo vin kote nou, yo di m konsa ke prepare m pou m fè non, yo di m konsa, apa m poko prepare, m di poukisa? M di m p ap parèt nan videyo. McDonald di, oh nou menm nou toujou ap met kò nou apa. M di wi! M di apa kou n fin fè afè nou, kou n wè l bon pou nou, e lè sa w ap di nou vini. M di mwen menm m p ap vini pou m fè videyo. Ou konprann? Moun al pale, di nou menm e konsa n ye, nou toujou ap met kò nou apa. Sèt, se rezon sa ki fè mwen menm m pa t parèt, paske mwen menm m respekte nonm anpil. M pa wè mwen menm ki pral parèt nan yon live pou m ap fè zye m sèch, pou m ap di fanatik yo ke m renmen anpil, ke m konnen yo renmen m lan, pou m ap di kamera pèdi, bagay sesi, se avèk anpil regrè, anpil tristès, non, m p ap santi m lan po m. Pi devan lè yo vin dekouvri verite sa, kòman l pral ye? Humm se rezon sa, jodi an anpil moun ap di nou vòlè, ap di fanatik e tout moun nan MJF se vòlè. Cheri mwen menm, Nou pa vòlè nou menm m pa vòlè. Nou pa vòlè. Ok, tout desizyon k pran, depi Magdala di yon bagay, se fini. Yo 5 lan, yo 5 lan plis, yo 5 lan. Mwen menm, afè bagay sa, kòm m te nan MJF, m pa te ka di non, m pa te ka al rele yon moun pou m di l, m te just rete nan mwen menm. Ok, m rete nan mwen menm, m panse prezidant lan, li pa t pè pou l te di fanmi l, pou voye kòb, ta pral voye kòb pou li, si se pa yon lòt moun ki te kanpe bagay sa, m pa kwè li menm li pa t wont pou l te bagay li, e pa mwen menm ki te pou mache. Pwòp fanmi pa l li menm li te ap mande èd, e bagay pèdi nan MJF, pandan se tan, e te manti yo te ye. Men, ban m di nou, Pa gon sekrè ki pa devwale. Bagay lan te la lontan sa. Anpil moun konnen l. Anpil moun konnen l. Sa ka rive yo potko vle pale l. Men sa k fè nou vin pale de li nou menm se paske moun yo ap pale yo di ke MJF se vòlè. Nou te nan MJF, men nou menm nou te apa nan MJF. Nou pa konn anyen de bagay sa yo. Dayè, m te toujou di yo sa pa gon sekrè k pa devwale. Nenpòt sa w fè li mèt nan 1000 an, 100 an. Ou wè sekrè, sekrè pa fèt avèk plizyè moun. Sekrè fèt avèk on sèl moun. Imedyatman, on lòt moun konnen l, lòt moun, lòt moun, jiskaske l ap mennen tout moun nèt ap konnen l. Èske w konprann? M panse ke moun ki te dekouvri ke materyèl yo pa t pèdi l nan staff la, yo te met moun sa deyò pou l pa t al pale. Epoutan erè, erè l fè. Wi. Si w met moun nan deyò, ou lan kont a moun nan, ou mete l deyò. Pou l pa pale. Sa ke moun nan pral vann ou. Moun nan te chwazi kenbe silans. Bon, mwen menm di silans paske sa, apre l fin kite MJF, sa ta sipoze fè anpil tole. Li te chwazi kenbe pawòl li, menm ke gen de twa moun ki te gentan konnen. Sa pa t fè bri, men n ap gade anba kòmantè, gen moun k ap pale. Y ap rele nou vòlè. Nou pa vòlè, baby. Nou pa vòlè. Se pa koulè sa pa bon pou nou, nou monte rezo sosyo, non. Sa pa t bon pou nou. Nou te jis t ap sipòte MJF, nou te gon rèv, ok, nou panse se te vre. Dèfwa ou konn fin swe pou yon moun, ou panse l ap chanje chemiz pou ou, l pa chanje l vrèman. Lè sa bon pou nou. Dènyèman Ati te rele m mwen menm li t ap pale, mwen menm Balina li t ap pale, li di, li t ap chache yon eskiz, li t ap di li wè nou mete nou apa sa k pase, o si gon bagay ki te fèt padone l. Se manti! Se manti. Plan yo pou yo te vin pran pawòl nan bouch nou. Sa k fè li te vin kote nou, se paske li te bezwen fè yon emisyon pou n te prezante, ou konprann, paske si w pa byen avè nou, w ap mal reyaji avè nou. Epi pou w ap fè yon show, pou tout atis anndan kay la pase, epi mwen menm a Balina pa t parèt, fanatik yo ta pral poze kesyon, ou konprann? Se pou sa, yeah, se pou sa li vin kote nou, pou l te chache byen li menm a tout Ketira, Sonsonn tou, ok? Lè yo wè sa pa mache, nou just zanmi pa gen pwoblèm, si nou menm nou deside chanje vre, nou la n ap swiv. Si sa bon, n ap wè. Si sa pa bon tou, n ap wè. E poutan, se pa t manti, paske mwen, yo toujou di m, lè yon moun ap danse sou de pye, sou yon sèl pye, ou menm pa vin danse sou de pye, danse sou yon sèl pye. Mwen m te just t ap swiv yo, epi nan swiv konsa, se pa anyen serye. Ou konprann? Gade jounen jodi an, McDonald mete nou deyò san yon goud. Li pa ni peye nou e nou depanse kòb nou ankò. Epi tou, men sa k pase an tou, li mete nou deyò, premyèman, nou ta prale nan peyi nou, wi, nou pa ko gen kòb pou nou ale, se sa k fè nou pa t ale. Premyèman, nou pa fè zak nan peyi nou, nou pa gen anyen nan peyi nou, nou pa gen okenn pwoblèm nan peyi nou. E nòmalman nou ta prale nan peyi nou, men McDo pa ka al Ayiti li menm. Fòk McDo ka konnen sa li menm. Ou imajine w, McDo fè plent pou nou nan bagay nan komisarya pou vin arete nou, pandan se tan se li menm ki fè nou, nou menm ki pou ta fè, ki pou ta al nan lapolis pou li pou l peye nou wi, nou pa fè l, se li menm k al fè l kòmsi pou mete nou nan prizon. Bon li menm k ap fè gwo gwo vye bout tonton bagay, yo pa mete l nan prizon, li vin mawon Sendomeng. Li vin afè. Wi. Mwen menm m pa an afè. M pa an afè ni bò lakay mwen, ni lan peyi m, whatever kote m soti. Kote m pase m pa an afè. M pa gen dosye lapolis sou do mwen menm. Wi. Mwen ka al dcpj nòmalman Ayiti. M pa gen dosye lapolis sou do m. M pa gen avi de rechèch dèyè m, oke? M pa genyen l. M pa genyen l. Balina non plis nou pa genyen l. Kounya nou ka di nou genyen l, ou konn sa k fè sa, paske li al fè yon bagay sou nou. Yeah. Kòm li di Woodly se asasen l ye, m panse e ou k te an afè a Woodly. E zanmi Woodly. Yeah. Epi Woodly se kouzin Ati, se papa Woodly ki t ap okipe Ati, m panse si Woodly kriminèl, ou an afè tou, paske se ou ki te antrave l isi, pou l te vin travay pou ou. Ou konprann McDonald Jacquet, kòm ou di nou, nou fò menas kouto, w al pote plent lapolis pou nou a tout staff ou yo, ou konprann, ou menm, Ati, Sonsonn, epi Ketura e Darline, Mona, tout staff ou yo, avèk frè w ki an tèt la, kòm ou di se sponsor li ye. Antouka, nou vin pale avè w. Anplis tou, gon bagay ankò, mwen, m konnen nou wi, m konnen nou plen fo kont. Oh! Yeah. Sonson gen 75 fo kont sou entènèt lan, plis Macdo. Macdo gen kont li ekri non Fednaelle, li gen kont sou non Fednaelle, li gen youn sou non Tout sa, pi fò atis yo. Strong. Strong, Li fè plizyè fo kont sou entènèt la. Sa vle di, ou menm ki pa konnen, li pral ekri vye kòmantè yo paske yo gon pakèt fo kont Yo kòmanse ap Facebook, èske w konprann? Sa vle di, nenpòt sa nou ta wè yo ekri an se fo. Sa vle di yo just bezwen pase. Mwen menm m konnen Ati ap ekri, li gen fo kont l ap ekri. Tout medam yo ap ekri. Tout nèt. Bon medam kon sa nou gen avè nou? Sonson menm, Sonson gen 75. 75 fo kont Nou la n ap pede fè fo kont. Ban m di w, wè, yo toujou di w, wè lè yon ti poul cho, e malfini k dèyè w. Wè jodi an, McDonald Jacquet mete nou deyò nan Sendomeng san yon goud, mwen panse ke chatiman ki rezève pou nou ap pi gran ke sa. Ok, tout moun ou konnen ki te fè pati de konplo sa, m panse, m ta swete ke pou McDonald ta travay anpil pou moun sa yo pa soti wont devan yo. Kòm se nou jounen jodi a k maltrete, yo fè nou kalte aksyon sa. Tout moun wè cho, Tanisha, ban m di w cheri. Mezanmi! Wè son nèg w ap jere. Son nèg w ap jere nan MJF. Mwen menm Tanisha m sezi Tanisha. Son nèg w ap jere nan MJF. Ou tounen, kòm mari w se jounalis, ou pi mal ke li. Ok? Ou pi mal ke mari w. Ban m di w cheri. Ou sot Ayiti, ou kite manman w, ou kite sè w, ou kite tout fanmi w Ayiti. Ok? Jere ti tèt nèg ou an sè m. Jere l. Ou tande? Jere l nan MJF. Kòm y achte w, yo ba w yon nèg pou pa soti, pou pa kont nou, pou je w pa kale, paske Makdo se konsa l ye. Depi l wè w, je w kale, ou mande lajan, paske Makdo tout moun ki mande l touche, l mete yo deyò. W ap wè, wè tout moun nou pa wè nan feyton yo? Tout se moun Tout se moun Makdo pa vle peye. N ap gade mesye ki te jwe wòl avoka nan. Mesye sa disparèt? Yeah. E ki te papa Billy an, Makdo pa peye l. Li mande Makdo touche. Makdo pa nan nivo sa. Tout moun fanatik, tout moun nou pa wè nan feyton yo, se moun McDo dwe. Bon si chak grenn moun sa yo ta di l ap fè yon ti bout videyo lage pou l di konbyen kòb McDonald Jacquet dwe yo, m pa kwè l t ap ka reponn. McDonald Jacquet panse se ras ni nou ye, nou oh swadizan nou fè videyo pou n mande. Nou p ap mande cheri, nou pa bezwen popilè. Nou pa bezwen popilè ok si pou n atis n atis deja gras a Dye hit la pou nou, nou travay pou li nou fè l si fanatik yo pat renmen nou nou pa tap la ou konprann kòm ou menm ou abitye mande sou entènèt la nou pa menm jan avè w nou pa menm jan avè w ok kòb kamera yo te manje swadizan se pou nou ou tap fè ou tap fè plan an Ou manje l, ou voye peye machin ou avè l pou ranje Ayiti, machin ou te manke mouri ladan l nan fè mal nan mouda moun, cheri, ou wè kòb sa yo, w ap peye yo, kòb fanatik yo, swadizan ou te di se pou nou ou te voye l, swadizan se pou nou te fè Nou pa konn anyen de kòb sa, nou pa manje ladan l, nou pa konn anyen de li. Si n manje ladan l, nou pa konnen, men kòb ou nou konnen pi fò kòb ou se nan machin ou voye Ayiti. Gen moun ki te fè l kado kamera tou, gen moun ki fè l kado kamera. E! McDo pran pakèt kòb wi, e pa de kòb non. Yeah. Pase McDonald pran anpil kòb. Men mwen menm m te konn al dèyè nan kòb yo tou. Pou l te ka ba prezidan lan kòb, swadizan se fanmi prezidan lan ki te voye kòb pou li Ayiti, manti. Li bay moun yo yon kòb yo yon fason apa pou moun pa konnen. Ok, nou pap mande sou entènèt la cheri. Nou pap mande. Wi, piga, paske yo pral di ke se mande nou vin mande, nou pa menm jan ansanm avèk yo, nou pa vin mande. Se yo menm ki toujou gen plan pou mande. Pou vin mande sou entènèt lan. Paske pil kòb sa yo ou pran pou kamera yo, moun sa k ap voye 500 dola, k ap voye 800 dola, k ap voye 200 dola, k ap voye tout kòb sa yo. Nou pa t manje l ansanm avèk ou. Gen anpil kòb k antre. Nou fè plizyè jou ap ranmase kòb pou McDo. Kòb k antre. Nou pa konn sa l fè avè yo, paske tout kamera yo te la. Sèl sa te pou achte materyèl, epoutan manti, ki materyèl serye? Bon, son kamera yo te fè l kado. Bon, moun ki fè l kado yon kamera, apre sa, McDo. Limyè e limyè a ti, e yo te voye pou li pou l travay. Kisa McDonald achte? Filtè, e yon mikwo, kisa ankò? Filtè avèk mikwo sèlman. Epi ou konn sa k bèl la guys, lè l di l achte yon bagay a yon pri, si l achte yon bagay pou 50 dola, l di w l achte l 100 konbyen dola. Ooh, mezanmi, li nenpòt 1000. Li monte pri a sou nou. Laptop li, li di m la, konbyen l te di nou achte l? Ah, li pa di nenpòt 4 ou 3000 dola ameriken. McDonald Jacquet ban m di w, nou pa egare, nou jis te pran lanmou. Kòm lè w di yon bagay, pa gen moun ki kanpe vrèman nan MJF, tout se ti sousou. Ou konprann? M ta swete w toujou gen kòb pou toujou ba yo, ou konprann? Kòm ou t al peye e bagay kòb Billy a wi, kòb li te dwe a wi. Kòm ou te peye l pou li, se sa k fè w te achte l la. Billy tou konnen tout sa w fè yo. Li konnen, li konnen tande. Epi tout se ti sousou paske w achte yo. Tout konnen. Billy a pa bon menm non. Billy a pa bon menm. Sa k bay pou Billy? Ou raple w nan swa, Billy rele nou sou dodal la, Billy ap pale ansanm avè nou di, oh, Magdo sesi, Magdo sela, Magdo sesi, Magdo sela. Ou bliye Billy? Billy e kouto de bò. Epi se tout tan wi Billy ou konn ap rele nou sou dodal la eksplike nou. Trèt. Ni li menm ni Magdo de trèt. Yeah, len ap pale lòt mal. Ni li menm ni Magdo de trèt. Banm di nou, m pa menm jan avè nou tande. Kòm chak lè nou youn rele m se vant mwen nap vin bat, men malerezman, nou pa konn jwenn nan menm tou. Eskize m. Antoulèka, antoulèka mwen menm, kòm nou di konsa se mande n vin mande entènèt la pou n ka pou n ka fè it, pou n ka fè atis. M konnen se sa n pral di anba kòmantè e n kòmanse fè l, nou plen fo kont. Ou menm a tout frè w la w plen fo kont. Ban m di nou cheri, wè lè n ap ekri an kontwole nou. Sinon ap gen plis bagay k ap devwale toujou. Ok, paske se la nou menm nou kapab. Ou konprann? Paske yo toujou di w lè yon moun rive lajistis avè w, moun sa pa zanmi w. Li pa zanmi w. Li pa zanmi w ditou, ditou, ditou. Epi Zazou, ou konn sa k bèl lan? Men fanatik yo, nou on ti jan pa gen lespri tou wi. Ban m pale avè nou. On moun di nou ke pandan moun nan sòti pral fè tounaj, on woubè yo fè, woubè a, woubè se on bagay entènasyonal li ye. Èske w konprann? Nenpòt sa moun nan ta fè, yo t ap jwenn li. Pou li fè nou konnen ke se nan woubè yo pran l, yo pran materyèl yo pandan Billy moute machin nan. Nou kwè nan bagay sa vre? Non. Ah monchè, nou pa gen lespri. Anplis tou pou klarifye, nou pa konn al fè tounaj leswa. Se swa nou, lakay nou se swa nou kòmanse fè tounaj la kote n ale a, lannwit bare nou, n ap antre. Men nou pa konn deplase swadizan 9 è nou pral fè yon sèn. Nou pa konn antre byen ta. Pou pi ta nou antre, nou konn soti nan tounaj. Sa se epòk nou te fenk vini yo. 8 è, 9 è, li pa n ap antre. Men e pa lè sa nou pral fè tounaj ka moun. Moun yo gen prensip lakay yo. Ok? McDonald's chwazi ba nou manti sa. E manti sa, li pa t byen planifye l non. Wi. Epi tou, ban m di w tou, McDo, e bagay ou fè konnen ke ou te fè videyo, ou di konsa ke moun ou te konn ap ede, se pwòp yo menm ki te dèyè tou yo, ou lage l sou YouTube lan, ban m di w, eksplike poukisa ou te manke mouri pito tande. Eksplike rezon an pito tande. M panse ke si McDonald Jacquet te konn ede moun, nou menm jounen jodi a, li pa t ap janm mete nou deyò. Paske yon moun ki konn bay èd, ki konn ede, p ap janm mete moun k ap travay avè l. Nou t ap alèz. Menm ke se koud nou t ap koud pou ou, whatever travay nou t ap fè a, ou pa t ap janm mete nou deyò se yon wood. McDonald konn peye etid, inivèsite, bous etid pou moun, li konn, epi nou menm menm li pa konn ban nou. Ba yo ki èd McDonald. Epi mwen menm m raple m ke m te gon videyo, yo te gen tounaj epi yo t ap fè yon videyo. Epi kounye a m parèt nan videyo, yo ap rele m pa vini paske epòk lan m te tris paske m te gon gwo tonton pwoblèm. Epi kounye a la yo pran m atè a, m ta yon ti rad, ki koulè rad ki te sou mwen an? Yon wòb, yon ti wòb, ou kwè pa wouj grena? Yon ti wòb wouj grena ki te sou mwen. Kounye a ti di grangou l grangou wi, jiskaske gen moun ki t ap ekri m sou WhatsApp mande m kisa m ye, sa m genyen. Lè sa a, se pwoblèm kay m te genyen m pa t ka peye kay wi, m ap di mezanmi èske se nan lari m pral dòmi, m ap plenyen tout lasent jounen e MGF pa peye m. McDo konn fè konsa epi tout lasent jounen m konn ap kriye lè m gen pwoblèm mwen, McDo pa t konn di Balina m ap fè w kado 500 dola, li pa t konn di l. Tout m konn ap kriye, m konn ap plenyen. Okontrè, m te fon sòl, m te nan sòl ansanm avèk yo, m te gen espwa se kòb sa m ta pral peye kay. Epi tou, li pa t peye m kòb la, l te manje kòb sa. Epi tou, yo manje anpil bon travay nou Ayiti, yo manje l. Yo manje yon kòb pou nou, swadizan yo di nou pa t travay, paske se konsa yo toujou manje kòb sou ou, yo di w pa t travay pou mwa a. Ok, yo pran kòb sa yo, y al fè chanèl. Y achte chanèl yo pou yo fè emisyon. Mwen se emisyon sa te rele Ewoyin. Ou sonje? Emisyon an te rele Ewoyin. Se kòb sa yo te pran pou yo te al fè chanèl yo avè. Ou konprann? Moun yo e konsa yo ye. Yo pa lè w, yo pa peye w, yo pran kòb yo pou yo fè afè yo. Antoulèka. E gon yon dènye bagay ankò, fan yo. McDonald di ke li konn fè èd, li konn bay moun èd, li konn fè pou moun. Ou imajine w pandan mwen nan MJF lan, sè m nan akouche premye desanm, Li manke mouri nan yon sezaryèn. M pa gon goud pou m voye ba li pandansetan yo konnen m ap travay, m ap touche kòb. Pandansetan adye mwen menm. Sa k pi rèd lan, li fè nenpòt 6 jou nan lopital lan, e pa vre? Pou yo peye pil kòb paske se sezaryèn li fè, s on timoun li fè. Lè l fin fè sezaryèn nan, mezanmi yo pa gon goud pou yo achte medikaman. Tout lasent jounen Letènèl, m vin mèg. Tout lasent jounen m ap kriye nan MJF. Tout moun wè m ap kriye e m ap eksplike yo tout moun konn ki pwoblèm mwen genyen. Jiskaske sè m nan pa ka pa bwè medikaman paske l pa gen kòb pou l bwè medikaman, vant lan enfekte. Ou konn lè yon vant enfekte. Li enfekte paske l pa bwè medikaman. Malad la fè postim. Oh mon Dieu! E Magdala te konnen wi lè sa. Tout nèt te konnen, tout nèt te konnen. Li pran pòz, li pa t konnen bi, li te konnen, li te konn ap fè rize. M rele prezidan lan, m rele prezidan lan, m rakonte l sa. Yo tout nèt te konnen, Billy tout nèt te konnen pwoblèm nan. Tout lasent jounen m ap kriye, m pa ka manje paske tèt mwen cho, ou imajine w vant yon moun enfekte, ou prèske mouri. Ou ta di menm 1000 peso kòm pi piti pou m voye pou l achte medikaman. Pwoblèm 700 dola ayisyen pou l t achte medikaman. M pa t ka voye l ba li. Pandansetan Magdo konn ede moun. Ou pa t ka fè m kado l? Ou konn ede moun. Ou konn bay èd, w ap okipe timoun nan òfelina, se sa w di ou konn fè. Kòm ou gen konkou sou YouTube, ou pral bay laptop, ou pral bay sesi. Ou te konn fè yo konsa epi mwen menm m te konsa? Sa ki bèl la, e Ati ankò kòm fi, ok, jou, m sonje jou ta pral Ayiti an, e lè Ati te fè diskisyon avè w, l te trete w engra, ou konprann? Ou imajine w moun sa yo, si yo te konn touye vè nan vant yon moun. Ou konprann? Mwen menm m te di sa, si m te, lè m te nan MJF, si e Ati ki te konn ap bay manje nan kay la, mwen menm m pa t ap manje. Paske Ati s on moun, lè l fè yon byen pou ou, l repete w sa, li trete w engra menm jan ak Magdo. Lè moun sa yo fè byen pou ou, yo di w engra, yo pale mal dèyè do w. Se mwen yo pa t konn fè anyen pou mwen. Moun sa yo, anfen. Bon, se mwen yo pa t konn fè anyen pou mwen. Swadizan Ati prezidant. Ati mèsi anpil wi. Kòm prezidant, ou travay pou pòs ou a. Ou konn sa k bèl lan, m gen 5 mwa e depi m te kite Ayiti, pa vre? Desanm lan, e pa t 5 mwa l te fè? Desanm. E m pral Ayiti, m di Magdo m pral Ayiti. Magdo pa t menm vle m ale. Pou m te ka rete pou m jwe. Pandansetan, m gen sè m ki malad, ki prèske mouri Ayiti, li pa vle m ale. M di konsa, m di konsa, m a fè sè m nan prete kòb, epi lè m al Ayiti, m pa konnen si m ap jwenn yon moun fè m kado yon ti kòb pou m remèt li, pou l ka achte medikaman. Men kòman McDonald ye? McDonald renmen kouraj ou. Li pa vle m ale pou m al wè fanmi m non. Lè w malad li pa konnen w. Se fòs ou l bezwen. McDonald se konsa l ye, manje kouraj moun. Gen moun ki vin nan MJF, li manje kouraj yo apre sa l mete yo deyò. Wi. Gen moun li fin manje lajan yo apre sa yo mete l deyò. McDonald men kòman McDo ye. McDo. Depi w gen kòb l avè w. Depi w pa gen kòb tou li mete w apa. M panse ke moun ki fè pati MJF yo kounya, kòm wa e ti sousou l ye, li panse kòm yo revoke l pou MJF lan travay li. Li panse, li wè 2 B, li panse se byen bon. Ban m di w ti cheri, pou enfòmasyon w. Wè jan w cho a, wè sa k fè w cho a la fè w frèt. Wè jan w kole nan mouda McDo a, ban m di w cheri, kou l fin itilize w li p ap bezwen w ankò. Swa l ap di w ou pa ka jwe, oubyen pa gen sèn pou w, oubyen li fè yon fason li retire w. Ou tande, si w pa degaje w chache yon djòb pou w okipe madanm ou, pitit ou, pou peye kay ou nan Sendomeng, se 2 B w ap wè l ye. Ok? Lè w wè 2 B w ap konnen se byen bon. Ou tande cheri? Kòm ou menm ou te tounen pòtpawòl pou McDo, ou te fè nenpòt 3 jou ou t ap mache e lapolis avè l. E McDonald nou konn rezon ki fè polis pa vini, tande. Nou konn rezon an. Ou mèt di nou mèsi. Ou mèt di nou mèsi. Ou wè sinon, sa te ka tounen nan mounda w ankò. Sa te ka pi grav. Di Bondye mèsi, tande McDonald. Kòm se pa nou te fè swadizan w blanchi dosye, di Bondye mèsi se konsa w fè l. Ok? Ou pa janm konnen lè w fè yon bagay pou kisa l bon. Mwen menm m di w sa. Ok? Kòm se polis ou te wè ou te ka pran pou nou, nou menm nou, wè aktyèlman la e nan prizon pou yo t ap pot ti manje pou ou. Nou just pa reyaji konsa. Pèdi nan prizon. M sonje dènye, le 6, lè n ap sot anlè a, lè n te gen pou n sot anlè a, nou soti vandredi, non, vandredi 8? Vandredi, m pa konn, vandredi, Yeah. Dènye, lè, m pa sonje, lè n te gen pou n soti anlè a, n al kote, nou di, Balina pale avè l, li di, sa k pase, ou p ap peye nou an? Ou p ap bagay? McDonald di non, li p ap peye. Li pa gon Pwojè l kanpe, nou kanpe pwojè l, li p ap peye. Nou pa kanpe pwojè w cheri. Nou te di w konsa, pou n fini pwojè a, kòm ou di lè w fin jwe, ou p ap peye, poukisa la? A ki rezon? A ki enterè? N ap dòmi atè, n ap mal manje, n pa gon goud n ap touche. Epi nou menm sa nou la enbesil nou ye? Tout lòt yo ap byen pase, chak mwa se pil makèt. Depi mwa a rive, tout nèg gen gwo bout makèt yo al fè, epi y ap ouvri dèyè yo sou nou nan kay la. Gade, y ap ban nou cho sou stati yo. Sa vle di nou mèt di konsa se anbisye m anbisye, nou mèt di sa. Nou tout se travay nou t ap travay ansanm. Poukisa enpe ap byen pase epi lòt yo menm nan mizè ap pase mizè? Nou mèt di tout kalite sa nou vle di. Kòm m konnen nou gen pil, pil fo kont, nou pral pale pil tenten, nou pral bay pil manti anba kòmantè, nou mèt ale. Nou mèt ale. Kanpe a ki rezon pou nou te fini l pou ou? Nou mande w si w pa peye nou, ou di nou te mèt fè 20 tan t ap travay ou pa t ap bay yon goud. Mechan, ou san kè. Ou pa t ap bay yon goud cheri. Ou wè lajan nou an manje nou an, mwen menm mwen pa manje lajan m an ven. Ok? Mèb yo, kòm se kòb nou ki te achte l, ou wè lajan sa w manje a, li p ap fè w byen cheri. Mwen menm m garanti w sa sou entènèt la, li p ap fè w byen. Wi, pa gon, pa gon mal ou fè pou pa peye. Bondye wè, Bondye wè wi. Li mèt se jenerasyon an jenerasyon, pitit, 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 pitit ou l ap peye. Moun ou fè travay nan MJF, ou mete yo deyò, ou pa peye yo, Bondye wè w. Bondye wè w tande Magdo. Tout moun sa yo, ou mete deyò nan MJF. Konbyen moun ki nan MJF la? 7 moun? Nou ka di 7, frè l la ladan, wi, paske chak mwa, chak mwa. Epi Sonsonn tou, ou menm Sonsonn, ban m di w, Sonsonn ati. M raple m ke Sonsonn te ale bò pisin nan, li t ap pale avèk Mario. Menm kote a Magdo avèk tout ati yo, moun yo, yo te ap pale dèyè do l. Yo te di ke mesye a, wi, kòman li rele ankò? Mario. Mario vini avèk maji, Mario vini avèk bagay, li pa vini konsa konsa, se yon bagay li vini pou l fè, se trèt yo, e pil bagay. M sonje ou menm Ati, ou te ouvri bouch ou, ou te di ou tande menm Sonsonn ap pale nan telefòn, li di konsa ke lè yo ba l kòb manje a, li pran 500 dola ladan. Raple w wi? Li te di l pral peye kay. M tande nou di konsa ke moun konn manje 1000 dola, e m konnen se 400 dola ameriken te konn di moun konn manje pa mwa. E jou sa, Magdo te di l ap met Sonsonn deyò. Sonsonn, Ati ouvri bouch li menm, nou te la. Ati ou ouvri bouch ou menm, ou di konsa ke Sonsonn ap pale nan telefòn, li di ke 500 dola li konn pran, li voye Ayiti. Natirèlman, Sonsonn toujou pran kòb yo. Lè Magdo di kòm li konn bay 1000 dola ameriken pou yo fè mache met nan kay la. Bon, yo konnen. Ou konprann? Sonsonn pran kòb pa l. L achte pou yon 200 dola ameriken, yon 250 dola ameriken, epi rès kòb li l voye ba madanm li Ayiti. Bon, nou, li fè afè pa l avè l. Li fè afè pa l avèk kòb li. Ou konprann? Nou pa manje 400. Kòm dènyèman lè n t ap di ba nou enfòmasyon kòman fè n manje tout kòb sa yo, nou pa wè sa achte a. Yo pa t ka bagay. Yo pa t ka reponn. M konnen la yo pral pran tout fake, tout fo fich, bagay depi ane pase foure wi. Pou yo bay prèv. E ban m di w ti cheri, Nou manje, ou kòman ou fè konnen bilan sa a? E sa k achte yo pa make, yo pa bay fich yo menm? Yo, konbyen yo ye la? 2000 dola? Sa fè 2000 dola? Epi tou Zazou, ou raple w lè m t al dèyè kòb ansanm avèk Ati an, pou yon mwa. Ki mwa l te ye? M pa konn si se janvye l te ye. Sonsonn, mwen menm Ati, nou nan makèt la nou t ap achte. Bilan ki te. Antou, kòb yo te achte li te pou 12,000 peso. Ladan l yo achte lèt yo, yo achte savon yo, yo achte fab yo, yo achte malta yo nan 12,000 peso. Yo te achte pifò bagay. Sèl sa k te rete se te pwa. Pwa, epi avèk mori, kisa ankò? Avèk bè. Se sèl sa yo, avèk aransò, se sèl sa yo ki te rete. E te 12,000 peso se 200 dola avèk li petèt yon 5 dola sou li. Èske w konprann? Epi li t ap di, oh, gade sa m gentan achte, m gentan achte pou 15,000 peso. Ou te gentan fè 3,000 peso depi anlè. Dayè, Sonsonn, ban m di w yon ti bagay. M konnen w byen, Sonsonn. Sèl sa, m pa t janm panse konnen si e konsa w te trèt, si e konsa w te ye, ou k fè m antre nan MJF. Depi lontan m konnen w, m pa t janm panse. Kilè sa lè w te rele nou sou do dal lè w t ap pale avè nou, ou t ap di konsa tout mal ki rive nou nan MJF se ou menm ki koz? Ou t ap di ke, o, o, Magdo pa fini lekòl, raple w! Non, non, bon, m pa bezwen antre nan sijè sa yo, m pa bezwen di kisa w konn di yo, m pa bezwen di yo. Èske w konprann? Men Sonsonn, ou se gwo trèt. Ni ou menm ni Magdo, kòm se de menm nou ye. Non, si Sonsonn ka kanpe pou l di l ba nou 30 minit pou n kite kay la. Sonsonn ap bouch ou. Monchè, ou gen sou ou, papa. Sonsonn te konn moun lakay mwen. E ou gen sou ou. M panse gen anpil, gen videyo k ap vini toujou. M panse n ap pale. Ou konprann? Gen kesyon k ap poze. M konnen a chak fo kont yo. Ou konprann ke Tanisha ap ekri, Adi ap ekri, tout nèt ap ekri. E frè Magdo a gen fo kont tou. Epi ou konnen gen anpil pawòl k ap pale sou entènèt la, so nou la, nou la pou n reponn a kesyon yo. N ap tann yo. Epi tou, gade, ou konn sa k pase, Tanisha avèk tout frè Magdo a, ou menm avèk mari w, ban m di w yon ti bagay. Piga n veye m tande, m granmoun. Ou tande m? Ou imajine w, m fè 3 jou nan yon kay, yo pa janm ban nou bwè dlo sèl. M rele yon moun mwen nan telefòn, lè m wè m ap mouri, m di l konsa ke m grangou. Sa l ka fè pou mwen? Vrèman vre moun nan fè m al kote l, kounye a m vin soti kote moun nan, li antre, nou al manje. Tanisha ou menm ansanm avèk tout mawouyas lo, n al siveye l? N al siveye l pou n wè kote m ale? Bon bagay ankò Tanisha fè, li desann anndan kay la, li pran telefòn li, l ap fè vwa, li fè, l ap anrejistre sa n ap di. Wi, n ap pale nan telefòn, y ap veye nou. N ap pale anndan ti pak ti chanm yo te ban nou an, sa ki rete nan salon y ap siveye nou, y ap pou yo tande kisa n ap di. Hein, poukisa la? Nou pa nan prizon. Sa w ap jere a, jere l a tout fanmi w. Jere l tande cheri. Jere sa w ap jere a mari w tande sè m. E nan Sendomeng ou ye, degaje w. Kòm m tande w fiyanse w sesi, jere sa w ap jere a tande Princess Darline. Ok, jere sa w ap jere avèk MJF. Epi tou Magdo ou konn sa k pase, di rezon ki fè ke ou te bagay la tande. Afè w ap vin bay moun yo manti, moun ou te konn ap ede, moun ou te konn ap ede, moun ou te konn ap ede ki fè w mal, ki fè w manke m ou lage videyo sou YouTube la. Bay verite w tande. Bay verite w. Epi ban m di nou, pa panse konnen ke moun se kòmsi se pou èd nou vin pale la, kòm m konnen ke sa nou pral di se pou nou ka mande, nou pa menm jan avè nou. Non m konnen se sa staff la fè, sa yo menm yo fè sa pi byen, m panse se yo. M konnen videyo sa yo ki lage la, yo pral pale wi. Wi. Yo pral bay anpil manti, yo pral fè live pou yo pale, pou yo bay anpil manti. Rezon, pa gen okenn rezon vrèman. Se ou manje lajan nou pa peye nou. Se sa k fè nou te moute entènèt la pou n di, mi ki moun ou ye, ou pa moun. A tout staff nou, nou son bann visye. Nou konn lajan anvan moun. Ok, nou son bann visye. Konprann? Kòm Ati gen 11 pousan lè MJF, Sonson gen 11 pousan, Magdo gen 15 pousan. Li pa gen 15 vre non, li di l gen 15 men Magdo pa gen 15 pousan vre. Nou mèt manje, nou mèt manje 5 pousan pa m nan, nou mèt manje l. Nou mèt manje l, tande manje l, li pa fè nou byen. Paske pa gen anyen w fè pou w pa peye l. Paske ou raple w lè w te vòlè kòb sòl mwen Ayiti an? Gade, ou depanse voum nan machin ou an jiska se sa k pase ou pèdi l, pa vre? Sa vle di ou pa dwe fè moun mal nan lavi, ou tande? Lè w pran 5 goud pou yon moun, ou mèt pran yon goud ki pa pou w ap peye milyon dè milyon pou li, ou tande? Ok. E sa k fè mwen menm lè yon moun fè m yon mal, m pa ale okenn kote pou ou, m just kite sa nan men God lan. M just kite pou Bondye aji pou mwen pito. Enben m just kite Bondye aji pou mwen, tande McDonald. Ou panse konnen m pral fè tenten dèyè w, kòm lè nou ta prale w te di konsa ke piga yon egri pike w, paske w konnen w antò w konnen w fè nou, sa vle di w gentan panse ke nou pral fè w. Pandansetan, mi amor, nou pa malfektè, nou pa gen anyen nou pral fè dèyè w. Sèl sa, nou just kite Bondye pou l aji pou nou. M konnen Magdo gen pou l rele ougan an, li konn abitye al lakay li a. Wi. M konnen w gen pou rele pou al mache dèyè nou wi. M konn sa. N ap tann ou. M konnen swa w al Ayiti kote l oubyen w rele l nan telefòn. Twò mawon wi l pral Ayiti an. Ou konprann? E ou al Ayiti ou p ap desann pi lwen ke wout frè. Ok? Kòm ou di papa w lòt bò, oubyen wa al Aken, wa al Aken ka manman w oubyen m pa konnen. Kòm papa w lòt bò oubyen wa al jwenn papa w. Ou tande si w pa ka al viv Ayiti. Ou tande cheri. M konnen w ap rele ougan an wi, w ap rele l. Rele misye tande, rele l. Di l travay pou paske bagay yo mele non. Kòm ou te di, lè Woodly te deyò a, lè w te mete l deyò a, ou te fè konnen ke paske ou te aprann tout sa Woodly di de ou yo, an palan de tout manti ou t ap fè yo, tout sa w te konn fè yo. Paske w te aprann li te di, yo te di konsa nenpòt kote w jwenn avèk Woodly w ap tire l. Enben, lavi m sou kont ou tande, McDonald, paske ou toujou di konsa, kòm ou te di w ap tire li, kòm nou menm, sa ou fè nou an, li, se paske li fè nou mal. Nou pa yon enbesil, ou tande? Sa w fè nou an, li fè nou mal, se rezon sa ki fè nou vin pale, nou vin pale avèk fan ou. Ou tande m? Enben, kòm ou te di w ap tire Woodly, lavi nou nan men w, w a tire nou, w a touye nou. Kòm ou. Whatever sa k rive nou an. Anben se la n ap mete yon fen avèk videyo sa ke nou te pote pou ou an. E n ap di w kontinye swiv mwen menm aktris Isabelle sou chanèl pa m lan. Ou konprann n ap toujou gen ti bagay k ap vini, gen videyo. Gen videyo toujou, gen videyo toujou. Kite kesyon pou nou, pou nou reponn, ou konprann. Paske m konnen McDonald pral fè videyo pa l pou l kontredi sa nou di an. Ou konprann paske swadizan li ranplase nou nan pwojè l yo. M konnen li pral fè videyo, oubyen fè yon live, whatever sa l ap fè an. Ou konprann, nou menm nou la, nou la sou kont McDonald, lavi nou nan men nou. So, antoulèka, se te yon reyèl plezi pou m te vin fè ti pale sa avèk nou. Ciao, à la prochaine. Bye bye.